M te oblije pran lapawòl nan non kasav pou m te ka fè yon ti rale, paske nou konnen gen anpil moun malad tou Ayiti, tèt yo vire paske yo pran piki a. Lè yo pran piki a, ou menm vodouyizan fò w pote antidòt pou yo, pou wè omwens ou ka retire kèk move san nan bagay ki rantre nan yo a. M te tou anvi fè yo konnen tou, nou wè vodou nan tèt manifestasyon k ap fèt la, e pa san rezon, vodou nan tèt manifestasyon an. Paske an 1492, lè Kristòf Kolon te vin pran peyi a nan non relijyon avèk mòd sivilizasyon sa a nou genyen ki fè jodi a nou depòte a. Li pa t vin pran n paske l te renmen moun nwa. Li te vin pran n pou l mete nou nan esklavaj. Non sèlman l fin mete nou nan esklavaj, yo vòlè tout sa nou te posede, epi yo tiye nou. Enben, mesye sa k rele Christophe Columbus, quote unquote Christophe Columbus k dekouvri Ayiti an. Men e pa an Ayiti l ta prale? Christophe Colomb pa dekouvri Ayiti tou, li t al vòlè Ayiti. Wi, kijan, pou dekouvri yon kote, se yon kote vid. Pa t gen moun ladan l. Ou vin Lè l vin etenn Kiskeyen yo sou tè, li pa dekouvri Ayiti. Enben, misye sa pa dekouvri ankenn peyi non. Ok. Kòm anpil moun ki malad yo konnen li dekouvri Ayiti, li pa dekouvri Ayiti. Li vin vòlè Ayiti. Li vin kase ponyèt Ayiti. Paske se te yon vòlè gran chemen li te ye, se mache li t ap mache kase ponyèt moun. Fè zak kriminèl. Li te konn pase, li te wè Alèn nan, li te gentan wè gen bagay pou l vin vòlè, li antre ansanm avèk Espanyòl yo, li vin fè chak zak malonèt ladan l. Lè l fini, li tiye Kiskeyen yo, li vann peyi a avèk Lafrans. Yeah, paske daprè istwa, li pa t pran anpil tan non, pou yo te fin tiye Kiskeyen yo. Li touye yo. Nan 11 an. Nan 11 an, ret 40 grenn. Gen 40 grenn ki te rete, y al viv Sendomeng kote yo rele Daabon nan. Se lè sa a ankò, li te vin gon ti konsyans. Li retounen, li vin siyen yon trete. Ansanm avèk nonm ki rele Las Casas la, yo te di se pwotektè Endyen yo, se yon lòt chat ankò. Se vann li t ap vann Endyen yo pou l te fè zak malonèt. Yo vin ba yo fridòm. 40 grenn! Paske yo te konn rankontre yo nan wout, yo tiye yo. Nenpòt kote yo jwenn yo, yo konnen yo Men w pa t moun. Yo mache al tiye yo. Ou pa t moun. Kisa w te ye? Jodi a la, avèk defo larelijyon fè anndan peyi a ki vin rann tout Ayisyen depòte. Bon, Ayisyen, te m poze nou yon ti kesyon. Kòmsi nou pa janm gen yon jou pou nou chita poze tèt nou kesyon, pou nou sonje pase nou, kote nou te soti, kijan nou fè nan relijyon? Sa Elèn ap di la? Ou pran m ta di w w ap pale avèk moun ki gen tèt dwat. Si yo te konn chita pou yo poze tèt yo kesyon, kòm yo toujou di, nenpòt bagay ki rive ann Ayiti, yo toujou di w kot vodouyizan an, kot lwa yo. Men vodouyizan yo, yo k mèt peyi a, yo toujou la. Men se lè gon pwoblèm. Aprann sa, e si tout moun k ap tande yo pa konn. Wè moun, sa se Chimèn ki di m sa, makomè m nan ki di m sa, e m wè sa l di an fè anpil sans. Li di konsa, lè yon timoun piti yon bagay mal rive l, premye moun li rele kiyès? Rele manman l. Paske se manman l ki ka pwoteje l, pa vre? Kijan fè tout sa k poze Ayiti, yo pa janm di kot Jezi, yo toujou mande kot vodouyizan yo? Paske yo konn peyi a se pou vodou. Sa vle di menm lè w lan Jezi an e manti w ap bay tèt ou. W ap bay tèt ou manti. Paske kou gon pwoblèm ou mande pou vodouyizan yo. Sa vle di se li menm. Please. Oh, kote sosyete sekrè yo? Kot vodouyizan yo ye? Men nou. Men Trump di tèl sesi yo, sa k fè nou pa manje Trump? Si e te mwen menm nou ta manje m ta sesi. Ou sanwont. W ap mande si, non, se pou sanwont lan. Yo pot premye pri lan sanwont. Ou sanwont anpil. Ou ta sipoze al kanpe devan yon glas pou gad machwè w. K ap di grimas sa. Pou ap di grimas sa epi jije tèt ou kòm youn nan pi gwo sanwont ki genyen. Kòm gwo youn trèt pou peyi an tou. Kòm nen frèt ki egziste. Yeah. Paske non sèlman ou gon bagay ou konn enpòtans li, ou konn valè l. Tout moun wè k ap chante m p ap sèvi satan ankò yo. Kou yo gon pwoblèm. Kou nou gon pwoblèm nou konn pou nou al nan bitasyon. E menm lè nou pa avanse nou von lòt moun vini pou. Lajan an ale. Lajan an ale. Men gon bagay ki di tou, pijon pa al nan lagè, plim li ale, se li k ale. Yep. Ou mèt fè sa w vle, w ap tonbe anba vodou. Tout moun wè k ap kouri pran plas, n ap chante 11 bato. Kisa k pase la? M ap gade yon videyo yon pastè, yon nonm ki bay tèt li pastè, paske mwen m pa konn moun sa yo, m pa konn pastè yo. M wè gen yon bann sanwont, yon bann malad mantal, yon bann nen frèt ki pote kò yo al jwenn li pou nèg la leve pye l pou yon lòt pote yon bo dlo ba li, li leve pye l mete l sou tèt nèg fi a pou l lave pye l sou tèt li. Epi tou kanpe sou ling tou. Pou l ba l benediksyon. Yo tout kanpe sou ran pou yo tann. Yo tout kanpe sou ran. Pou y ap di amèn. Amèn. Abobo pou sa. Men nan ki eta nou ye, men ki bò nou rive, li depase limit, li depase lè bòn, nou fini avèk la relijyon. Sa vle di moun. E sa k vin fè m mal ankò Kali, grenn moun, zye yo ouvè ki nan vodou yo, gon bann lòt konwonpi chalatan ki sot kote soti, ki rantre anndan l pou l dekwa tout moun sa yo ki nan vodou. E tout moun sa yo se espyon yo ye. Yeah. Tout chalatan ou wè k antre anndan vodou, k ap fè pitit lwa a mal, k ap pran lajan mal, k ap inisye moun mal, k ap bay moun yon grenn govi, yon grenn pake avèk yon bouke flè nan tèt li. Tout nèt se espyon yo ye, voye yo voye yo vin kraze vodou. Tout nèt sipoze jije. Yo tout ap jije menm. Yo tout ap jije. Yo tout ap jije. E debòdman ki pral fè a, revirman ki pral fè a, se tout moun ki pa t sipoze nan relijyon k ap retounen nan vodou. Tout moun ki rantre nan vodou vin fè zak malonèt ki pa t dwe nan vodou yo, k ap sòti. Yo pral sòti epi pou lwa a jije yo. Epi, mwen fin remake tou, mwen pale avèk yon moun ki fè m fè yon konesans avèk yon nèg ki rele Lens Curve, ki gen yon show lan YouTube. Ou sonje nou, m pale sou, nou te pale sou sa. Mwen te fè entèvyou la avèk li lan Lens Curve Show. Mesye sa tou ou wè son moun k ap leve pèp nwa a menm an jeneral. Ok, li gon misyon. Non sèlman lè ke l tande ke nou pral pale de vodou a, li te prèt, li tèlman te kontan pou l chita pou l tande moun k ap pale de vodou, pou l tande pale de vodou ayisyen an, pou l fè moun konprann sa moun nan opresè a, opresè a k ap oprese w, k ap fè w di, ki fè w panse an, e pa konsa l ye. E m di yo sa, vodou, sa w ap gade la a, chalatan yo ap fè zak malonèt, yo rantre kòm enpostè, vin fè tenten ladann nan, se anvlòp eksteryè vodou a. Anvlòp entèn vodou a, fòk ou nan lakou. Epi fòk ou gen disiplin. Fòk ou gen prensip avèk disiplin, paske vodou gen nòm. Li gen règleman ladan l. Se sa k fè se sèl kilt. Depi w ap fè tenten ladan l, kou moun rive l gentan wè w ap fè tenten. Paske depi w pa kòmanse kote w dwe kòmanse ladan l nan, ou gentan ap voye flè. Rapidman moun ki konn prensip la gentan fikse ke w ap fè tenten la. Definitivman, definitivman. Ou pa ka vin fè grimas ladan l. Asogwe, tèt pa bon yo, ki rantre anndan vodou a. Li lè pou n chita pou nou repliye nou. Pou nou konnen ke vodou gen destinasyon li gon kote l kòmanse e fòk vodou a fè sifas sou tout tè a. Tout pitit nou genyen ki eparpiye tout kote pral bezwen retounen anndan vodou. Èske w prè pou ba l inisyasyon li merite a? Ou pa tande sa m di w tou? Mwen m toujou mande yo, èske misyon ke yo voye w vin fè a, èske w prè pou w fè pou misyon an? E si w pa fè misyon an, w ap tounen vin fè l. E sa k fè gen reyenkanasyon. Dan la reyenkanasyon, w ap retounen, ke w tounen 7 fwa, ke w tounen 10 fwa, ke w tounen 20 fwa, w ap retounen pou vin fè sa yo ba w fè a. E! M t ap pale yon bagay ansanm avèk Ti Ade, m ka vin konprann, m fè yon sondaj mwen menm pèsonèlman etanke yon vodouyizan. Moun k ap fè zak malonèt yo, kòm gen e yo k lwa a, yo di lwa pa konn kenbe moun. Wi. Lwa pa egziste. Paske depi moun nan vin pote tèt yo ba yo, yo gentan dekwat li an lagan, paske se nan yo, yo fè moun nan kwè yo. Jan pastè a fè a, yo fè moun nan kwè nan yo, se yo k lwa a. Yeah, kankou se yo k Dye yo. Se yo menm ki Dye, moun nan se lil de onore, paske gen anpil oungan ki se asogwe nenpòt moun oungan. Nenpòt moun ki vin inisye lakay li, li tou madanm li. Wi, gen dezòd sa menm k ap fèt. Li tou madanm li, li tou fanm li, menm jan avèk pastè yo. E konsa y ap fonksyone la. Moun sa yo son sosyete gang ki gen, ki rantre anndan vodou pou yo vin kraze l, ki pral demantle pi devan. Yo kòmanse demantle, paske yo fè sifas, tout moun kòmanse wè yo a plen, a plen èy. Imajine w byen, ou anndan yon enstitisyon. Vodou a non sèlman son kilt, li son enstitisyon. Ou sipoze aprann sa k vodou anvan w antre ladan l pou w vin fè yon seri de bagay. Men lè w mal apri, se sa k fè w pral yon chalatan. Yeah. Paske sa yo montre w li ou pral bay. E li ou pral bay. E pandan se tan ou menm ou pa mache konnen pou w wè sa w te genyen an. Ou pa chache pou aprann tou pou w wè sa w genyen an. Si l sansibleman egal avèk yon lòt moun oubyen si l diferan avèk vodou. E si se vodou a. Yeah. Paske vodou li menm, V a gen sinifikasyon l, O a gen sinifikasyon l, D a gen sinifikasyon l, lòt O a tou gen sinifikasyon l a tout U a ki dèyè l la. E sa k fè menm dènye lèt la di inyon. E premye O a di nou sipoze òganize. Nou pa pran V a pou voryen, vòlè, visye. Nou fè twòp zak malonèt nan vodou. Vodouyizan ki gen konsyans yo, vodouyizan ki leve nan lakou, vodouyizan ki se chwazi yo, yo chita kankou mwen menm y ap poze pwoblèm vodou a. Gon bann moun ki anndan vodou ki pa dwe ladann, ki pa sipoze asogwe, ki pa sipoze yon sèvitè. Paske yon moun ki yon sèvitè lwa ki son asogwe ou sipoze gen pèsonalite avèk karaktè. Ou pa sipoze sanwont. Ou sipoze son moun ki trè respekte, lè w pale fò moun ka tande sa w ap di, fò moun anvi tande w tou. Fò gon bagay pou di, fò gon bagay w ap di pou moun ka tande w. Yon fanm ki son ou manbo, ou pa sipoze poutèt nèg la se mari w ou oblije ba l ason, poutèt ou gen kondisyon feminin ansanm avèk yon fanm ou oblije ba l ason. Vodou pa fèt konsa. Vodou pa sipoze fèt konsa, men se sa k ap fèt. Men se konsa vodou ap fèt. Men jodi a la poutèt moun nan gen relasyon seksyèl ansanm avèk yon moun, li gen patnèchip li, li oblije antre w anndan dyèvò pou l ba w ason, sa m konnen w dwe konnen tou. Nou lèd. Epi sa l rapòte nou tou. Nou lèd anpil. Kounye a nou pap fè vodou, n ap fè aktivite fizik. Sou non vodou. Pandan n ap blaze espri yo avèk valè yo genyen. Nou ta sipoze mouri. Kòm Golèn te di sa deja, nou te di konsa, èske lè seremoni Bwa Kayiman t ap fèt pou retire zansèt nou lan esklavaj, kote espri yo te ye? Espri yo pa t janm te la? Non. Yo pa t janm egziste? Moun ki te vin fè migan an, se te mwen ki t al fè l. Èzili Dantò ki te vini an, li pa t. Moun ki te vin koupe epe pou fòjewon ki t ap koupe epe bay moun nan, li pa t la, e mwen ki te fè l. Ok? Yeah. Paske e pa lwa ki ba w libète, gen lè se, kòm on moun te di m. Man, iman, fi k te gen Èzili Dantò nan tèt li a, se manti l t ap bay. Yeah. Li pa t gen nan tèt li. E, m pral di nou ankò. Cécile Fatima. Fatima pa t gen Dantò nan tèt li, se nou elit lwa a. Kòm se konsa nou di l. Li pa t gen nan tèt li. Men, lè Agasou te pran cheval li, li kouri sou tout teritwa a, l te chante Agasou siyèmeye apre Bondye nan syèl la miwaye a, e pa t janm li menm ki te fè l. Al chache konn istwa vodou bann sanwont ki antre nan vodou yo. Ou konn sa k fè m di nou ta dwe mouri, lwa a ta dwe tiye nou. E sa k fè m gen pwoblèm avèk makaya ki bòne espri zandò yo, lè konsa yo t ap gentan kase kou nou kòm trèt. Moun sa yo e trèt yo ye menm pou vodou wi. Yo trèt pou peyi a menm. Kòm trèt, nou se yon bann trèt nou ye. Imajine w byen, yon moun ki bay tèt li pastè, ki rele tèt li pwofèt, pou l ap fè moun fè tout makak sa yo, yo pran l pou yon dye. E ou menm vodouyizan ki gen potansyalite pou fè lè w di w ap fè, epi pou w ap met tèt ou nan sans sa a, nou vann karaktè nou, nou vann pèsonalite nou, nou vann konesans nou, nou vann moun nou ye. Nou vann tout mwayen, nou vann tout kilpabilite nou genyen. Jodi a la, nou egal avèk nen frèt, sanwont, san karaktè, san vègòn, san pidè. Retire nou anndan vodou. Kite vodou an pou moun pitit lwa yo chwazi yo. Pou moun lwa a chwazi a. Soti ladann. Paske sa k ap rive la, lwa se sa l ap fè la. E pitit li l ap chache wi. Triyaj l ap fè. Se yon triyaj a la men k ap fèt. E pa yon triyaj pasyèl non. Yon triyaj a la men k ap fèt. E l ap retire gwo grenn yo, tout grenn fen yo ap tonbe anba krib la. Ayayay. Sèlman, nou sonje pawòl ki te di, Il y aura des pleurs et des trinsements de dents. E li k ap gen nan vodou a la wi. E li k pral genyen wi. Tout woulibè ki antre vin pran woulib nan vodou a, n ap kriye wi. N ap kriye. E pa mwen k ap fè nou kriye non. Mèt vodou. Mèt peyi Dayiti. Vodou a sa k fè pa janm gen moun ki ka rive sou li paske s on piga l ye. E e toujou li menm k ap entèsede an dènye paske mo final la e li k ap fè l. On vodouyizan ki gen karaktè, ou sipoze fyè lè w rive on kote wi, e moun ta sipoze anvi wè w. Moun ta sipoze anvi tande w, moun ta anvi pale avèk ou. E sa k fè tout manbo ougan ki gen karaktè, lè l pale on kote, tout moun santi gen moun k ap pale. Twòp moun malad nan vodou. Retire nou nan kilt la. Chen vin jwenn nou, ason. Kochon vini, ason. Poul vini, ason.